M ap di bonjour, bonsoir. Sa depan de a ki lè w ap gade live sa. Mwen vle tout moun nèt an jeneral. Ke w te renmen m, ke w pa t renmen m, pataje mesaj sa, pawòl sa, pou zanmi sa ka tande. Pandan m te lage yon ti bout videyo pandan m te nan bato a, men mwen toujou ap swiv kòmantè yo. Ke yo bon, ke yo pa bon, non sèlman mwen like yo, epi mwen gade yo, mwen obsève yo. Gen yon zanmi ki te ekri, m p ap lonmen non l, men mwen ekri non l nan tit la. E si w al gade, w ap wè non l, w ap wè kisa l te di. Ebyen, se sa ki pouse m aprèmidi a, pandan madanm mwen mennen dezyèm pitit fi m al achte yon bagay, epi m di, bon, ban m fè ti live sa. Zanmi an, pandan m t ap gade, avan mwen di nou sa m te wè, ebyen, m ap tou voye yon mesaj bay tout moun. Ni sa k renmen m, ni sa k pa renmen m, m ap tou di nou yon bagay. Ou wè lè m lage yon videyo, kèlkeswa videyo m lage a, oubyen yon post, oubyen yon foto, m ap tou di nou sa pou nou pa pèdi tan. Menm lè yon moun joure, menm lè yon moun fè yon move kòmantè, mwen like tout, ni bon, ni move. Ki vle di, si w pèdi tan w, w al joure, ou ekri yon move bagay, ebyen m pa pral ni joure w, ni bloke, ni reponn ou mal. M ap like tout sa w di yo. Sa k fè sa? Menm avan m lage yon foto oubyen yon videyo, non sèlman m reflechi, m pa janm lage yon post avèk emosyon. Ki vle di, pa panse w pral joure, epi w pral jwenn mwen joure bak oubyen bloke w, non. Se sa k fè avanyè, mwen di tout moun dwe respekte opinyon chak moun. Si yon pastè oubyen yon evanjelis oubyen yon atis pa vle yo fè kòmantè sou videyo l oubyen sou foto l, ke l soti nan rezo a. M bezwen de dakò avan m kontinye. Si yon pastè oubyen yon evanjelis oubyen yon atis pa vle yo fè kòmantè ke bon ke pa bon, soti sou rezo a. M bezwen de dakò silvouplè paske m pral pale avèk zanmi sa a ki di ke pastè Deronette poko janm preche oubyen pataje yon vèsè. E se avèk zanmi sa m pral pale. E mwen di l mèsi paske se gras a li menm ki fè m ap fè live sa a. M te gen dwa fè live la an videyo. M te gen dwa fè yon videyo m lage l. Non. M bezwen pou tout moun pataje. Pou zanmi an ka jwenn li. Paske gen bagay li pa konnen. Èske Rossiny Deronette, èske pou l pwouve lòm oubyen Ayisyen ke li se yon vrè pastè, èske l oblije pataje yon vèsè biblik, oubyen èske nou oblije wè l ap preche pou nou rekonèt li kòm yon pastè? Èske se temwanyaj li menm ak madanm ni an k ap sakaje moun ki fè se de preche m nou bezwen? Ki vle di prèch tout pastè ki nan rezo ap ba nou yo pa ase? M pa plonmen non moun. Paske gen yon pakèt gwo zotobre sou rezo a k ap preche ki vle di prèch sa yo pa ase pou nou. Se prèch pa m nan nou bezwen tande. Pa vre? Pandan ke temwayaj la la, kote ke Bondye te ban mwen dwa, li pale avè m nan dòmi, pandan ke m fè prè de 4 an ap fè jèn lakay mwen, pou m mande Bondye direksyon, epi pou m mande l pou l ban m bèl ti madanm sa a bak. Ki vle di, temwayaj sa a, e kòmsi m pa pastè pou li. Se preche pou m ap preche, m ap ranni ba nou, epi pou m ap li istwa ki nan Bib la pandan ke mwen gen temwayaj pa m. Mwen gen bagay Bondye fè pou mwen. E si nenpòt lè m gen pou m preche, ok, tout bagay gen lè yo. M pa di sa zanmi an di an wrong, li pa wrong, men chak bagay gen lè yo. Men mwen menm lè m pral preche sou rezo a, sou Facebook, byen ke m preche nan YouTube, sou chanèl YouTube mwen, sa ka rive, nou menm sou Facebook, nou poko tande m k ap preche. E lè m preche, m pa preche nan Bib la. Mwen li vèsè a, mwen li pasaj la, epi mwen pale de sa Bondye fè pou mwen. Now, 2012, mwen te fè yon revelasyon, aprè m fin fè priyè minwi, kòm dabitid, mwen toujou fè priyè minwi, nan moman difisil mwen yo, nan kalamite m yo, mwen toujou rete konekte avèk Bondye, li moutre m ke madanm mwen ap kouri, paske bagay yo te sitèlman anpil, m pa konn sa pou m te fè, m pa konn si pou m tounen, m pa konn si pou m remarye, m pa konn si pou m gon lòt fanm, m pa konn si pou m refè vi m. Aprè m fin priye, m di Bondye, moutre m sa pou m fè. Epi li moutre m madanm mwen k ap kouri, ki frape nan yon mi. Epi mwen nan revelasyon, mwen pran madanm sa n ap gade la, ki te vin malad nan men m. Epi mwen mete l nan machin mwen. Depi lò a, mwen kòmanse pran swen madanm mwen. Alò, pral di m, lefètke m pa janm preche sou rezo a, Bondye pa an kontak avè m? Lefètke m pa janm fè nou favè pou m preche pou nou, oubyen pou nou ta wè m ap preche, ki vle di Bondye pa an kontak avè m. Ki vle di se pou m preche pou nou, se pou m kòmanse ap fè bri nan zòrèy nou, pou nou konnen m se yon pastè. Ou pa bezwen yon pastè pou Bondye an kontak avè w. Ou pa bezwen, kisa k pastè a, mezanmi? Se jan w trete madanm ou, se jan w sèvi a moun. Ou pa konnen m te gen dwa preche pou nou la, ba nou bèl mesaj epi madanm mwen ap soufri? M bezwen 2 amèn. M bezwen 2 amèn silvouplè. Zanmi ki te mande m pou m preche a wi. Ou pa konnen m te gen dwa ba w bèl mesaj la, bèl bwi, ap fè gwo bwi. Epi madanm mwen ap soufri, pitit mwen ap soufri. Tout sa yo bezwen m pa ka ba yo l, se lòt moun deyò m ap bay li. Ou pa konn sa? Ki vle di al fè bwi. M bezwen 2 amèn silvouplè. Ou pa konnen gen pastè la k ap byen preche sou rezo a la? Ou pa konnen gen pastè la k ap byen preche sou rezo a la, epi ki marye 2 fwa? E ki 3 fwa menm? Ou pa konnen gen pastè k ap bay bèl pawòl la, epi madanm yo pa ka pale nan kay la? Ou pa konnen gen pastè la k ap preche kòmsi se Jezi k ap pale? Epi rayi moun pase yo pa genyen? Ou pa konnen gen pastè la k ap preche sou rezo a la, epi pastè Jan pa byen avè l, pastè Ti Jak pa byen avè l, li chaje moun sou kè l, li pa pral nan legliz sa, li pa pral nan sa, li pa pral nan sa. Ou pa konn sa? Li vle di e prèch pa Deronèt la n ap tann. Ou pa konnen gen pastè k ap preche la sou rezo a, ki gen ti mennaj sou kote, k ap byen preche wi. Tout ti jèn nan legliz la e mennaj yo. Bann ipokrit. M ta renmen pou nou tande pati sa a. 2012, mwen fin fè revelasyon an, m al chèche madanm mwen kote l ye a, nan kay leta l te rete a, pou m ap pot manje ba li. E sa k fè m mande pou nou pataje l. Pataje l pou zanmi sa wè l. M p ap site non l, men m ekri non l nan tèks la. Paske gen bagay li pa konnen. Se mesaj mwen l ap tann. Mwen menm lè m preche, m tou di nou sa. Lè m preche, m pa fè 45 minit ap preche, ap pale de Danyèl, pale de 3 jèn ebre yo non. Si m fin li pasaj la, kontèks tèks mwen li an, se temwayaj mwen wi. E sa k fè mwen m ap pale avèk zanmi ki konprann yo. Tande m. Men, ou wè de timoun sa yo? E Florida m t al pran yo. Nou wè yo? Premyè la, lè leta te ban mwen yo, premyè la te gen 3 zan, lè madanm mwen te malad. Dezyèm nan la, te gen 1 an 6 mwa. Se sa yo nou bezwen tande pou nou ka konnen menm Bondye ki te la avèk Rossiny Deronette la, li la avè m jodi a. Se pa al pale de 3 jèn ebre ap fè bwi epi w pa ka aprann anyen paske tout pastè nan rezo a gentan ba nou levanjil sa yo deja. Kisa nou bezwen nan menm ankò? Se sa yo. Sa men ni. M ale Florida. Men kounye a premyè la se Blessiny Deronette li nan kolèj North Carolina. Epi m bezwen 2 good job silvouplè anba live la. E sak fè m di nou mwen felisite zanmi sa ki te ekri bagay sa paske se sa ki pouse m a fè live sa jodi a. M bezwen 2 good job anba live la silvouplè. M pat kite yo pou m al remarye. M pat kite yo pou m al repran yon lòt fanm. M pat kite yo pou m al refè vi m. Se sa m bezwen nou tande. Se pa vini pou yon vèsè epi ap fè bwi pou m moutre nou Deronette konn preche. Pa gen konn preche. Pa gen konn preche nan Bib la. Se yon istwa ki vrè. W ap bay. Ou jis bay li avèk yon vwa awogan pou moun ka kwè ke w konn preche. M bezwen 2 dakò anba liv, anba live la silvouplè. M bezwen 2 dakò. Pa gen afè pastè konn preche. Oh pastè sa preche byen. Preche byen de what? Pastè a se yon istwa de Joseph l ap bay. Se yon istwa tout moun konnen l ap bay. Li jis mete l nan yon vwa pou ka wè l konn preche. Epi m bezwen 2 dakò anba live la silvouplè. Pa gen afè konn preche. Se bwi moun nan ap fè. Ok, Bondye enspire nan li pou l detaye. Detaye Bib la. Se yon istwa moun nan al aprann byen. Ok, li pran, you know, si l ap pale de 3 jèn ebre yo, fò l moutre, hey, fò l fè bwi a. Men mwen menm se sa m bezwen antre nan tèt tout Ayisyen, tout paran Ayisyen, tout gason. Se sa m vle nou wè, men ni 2 pitit sa yo, men yo. Malgre Leta fin ban mwen yo, malgre Leta fin ban mwen full custody, nou konn sa sa vle di? Yo te ban mwen yo nèt. Madanm mwen te gen sèlman pou l al wè yo chak lendi avèk sipèvizyon. Mwen di non cheri. M ap ba w plis jou pou vin wè timoun yo nan kay sa la kote m ye a la. Men dezyèm nan kote l te nan avyon. E pa gon moun ki ka demanti m anba live la. Malgre divòs te fèt, malgre Leta te ban m timoun yo, mwen kanpe sou revelasyon m te fè a. Mwen kanpe sou sa Bondye te moutre m nan. 2012, nou nan 2024. Ere moun ki pataje live sa pou tout gason ayisyen tande. Ere chak moun ki pataje live sa pou tout ayisyen tande. Bann ipokrit. M kwè sa a pi bon. Sa m fè a pi bon pou levanjil. Ou konn konbyen moun ki retounen a madanm yo, a mari yo? 12, ki vle di 24 moun. Atravè temwanyaj mwen sou YouTube lè m fèk kòmanse 2019. K ap swiv kòman m sèvi a madanm mwen, kòman m pran swen madanm mwen menm lè nou pa t ansanm. M kwè si m t ap pèdi tan al chache yon vèsè nan Bib la pou m preche, ebyen moun sa yo pa t ap janm retounen a mari yo oubyen madanm yo. Sa fè pati prèch la tou. Lè w ap bay yon temwanyaj, lè w ap ede. E m te gen tout pouvwa pou m remarye, paske m te gen papye divòs nan men m. Non sèlman papye divòs, epi Leta ban m timoun yo. M kwè sa a, m pa di l pi bon non, ke prèch n ap pale nou bezwen tande a. Un temps pour chaque chose. Eklezyas di l wi, un temps pour chaque chose. On tan pou m al have fun avèk madanm mwen nan yon bato. Epi on tan pou m preche levanjil, on tan pou m chante, on tan pou m priye. Kot sa l ye la, on ti dans m ap fè? Hein? Having fun with my wife? Se paske nou pa jwenn pawòl pou nou di de mwen. Enhen, nou pa ka touche sa. Ebyen men ni, sa a la pa gen moun ki ka manyen l. E sesi pa gen moun ki ka demanti m anba live la. M fè 9 an ap mache nan kot. M depanse 395 mil dola pou m te nan vi 2 timoun sa yo. Blessini nan kolèj, yo fè dan nan men m. Yo fè tout sa w konnen konnen yo nan men m. E si gon gason konsa nan kominote ayisyèn nan fè m wè l pou m onore l mwen menm. E si se pa mwen k pale konsa, pa gen moun k ap pale pou mwen konsa. M pa gon pastè oubyen yon atis ki konnen istwa k pral kanpe pou l ap pale jan m ap pale a. E sa k fè m di Bondye mèsi paske li ban m 399 mil followers sou Facebook, li ban m 187 mil abòne sou YouTube, li ban mwen 516 mil sou TikTok. Ce qui veut dire, Bondye ban m moun pou m pase temwayaj yo. M pa bezwen so and so pou al fè bagay ipokrit sou rezo a pou mwen. Ou p ap janm jwenn yon pastè kanpe sou rezo a pou l ap di aprè frè Deronette pa gen gason ayisyen ankò. Ou p ap jwenn li. E mwen k pou pwouve ke m s on gason ayisyen. E mwen k pou pwouve m s on bon papa. Se mwen k ka pwouve m s on bon mari. E m pral pataje vè demen si Dieu veut, m pa konn si e plus tard, m pral pataje yon konvèsasyon m te gen a madanm mwen nan machin talè a la. Veni. Mwen se sa m bezwen pou nou rantre nan tèt nou. Toutotan nou pa rantre sa nan tèt nou, pou nou konprann ke gen yon jèn gason, yon jèn pastè ki fè 9 an separe ak madanm ni, li di l p ap marye, l p ap plase, l p ap fè timoun, jiskaske yo retounen aprè 9 an. E tout moun konnen l. Aprè l fin malad, m pa t wè pou m ta al refè vi m. Wi, etanke jèn gason, etanke imen, yeah. Sa toujou pase nan tèt mwen. Men Bondye di m pou m fè yon bagay, mwen fè sa Bondye di m fè a. E se sa k fè w wè nan tout akizasyon y ap fè sou rezo a sou mwen, yo pa janm ka touche pati madanm mwen an. Men si m pa t tande la voix de Dieu, jounen jodi a nou t ap antere m tou vivan. M bezwen de se vre anba live la. Pou tout moun ki aprann tout sa yo fè m sou rezo a, tout akizasyon, m bezwen de se vre anba live la. Si m pa t koute la voix de Dieu 2012 pou l te di m pran swen madanm mwen, jiskaske nou tounen, Jounen jodi a, yo t ap antere m tou vivan sou rezo a. M bezwen de sevre anba live la. Yes, thank you. Ki moun ki ban mwen? Claude. Kounya la, si m ta pral chache refè vi m, paske Satan te tante w tout fason, si m ta pral met nan tèt mwen, a yo ban m timoun yo, oh, se Bondye ki fè yo ban m timoun yo, oh, depi w wè yo ban m timoun yo, ki vle di, madanm sa m pa ladann ankò, oh, se Bondye. Wi, Satan tante. Jij la te chaje m 5000 dola, li fè m peye avoka madanm mwen paske yo di mwen te delay pwosè divòs la. M te sipoze divòse, ban m gade, 2014, 2013. Mwen pa janm vle siyen. Lè m wè yo chaje m 5000 dola pou m peye avoka madanm mwen, yo fè konnen se mwen k ap delay pwosè kot lan, yo fè m peye 5000 dola. Epi m di, you know what, I have no choice. Mwen siyen divòs la, men mwen pa siyen pou madanm mwen pèdi kè m, e m pa t siyen pou m pèdi kè madanm mwen. Mwen siyen divòs la 2015, oktòb 2015. Mwen vin siyen divòs la. But, pa bliye, divòs la se yon papye. Atansyon. Papye divòs la se yon papye li ye. E sa m vle zanmi sa a konprann. Ke w ap tann prèch mwen, m ta renmen w rantre sa a nan lespri w pou konn kòman pou jere madanm ou, pitit ou, fanmi w. E mwen toujou di sa sou YouTube. Yon pastè, se pa preche byen k fè yon moun pastè. Yon pastè, se pa pale byen k fè yon moun pastè. Se kòman ou jere lakay ou, kòman w jere fanmi w, kòman w jere antouraj ou, kòman w jere manman w, frè w, sè w, kòman w jere kowòkè travay ou. Se sa ki yon pastè. Se jan ou mache ak Bondye. Se pa papye a, se pa edikasyon an ki pastè. 5000 dola. Mwen gen papye sa yo la. Epi m di m pa gen chwa. E se pa t fòt madanm mwen paske l te malad. Aprè yo te fin vòlè machin mwen avèk dezyèm pitit fi mwen ki te gen 6 semèn, lèt te monte li, ok. Li vin fè depresyon, mwen menm etan kon moun ki te trè jèn, nou te fèk marye, epi m pa t konprann li, nan epòk sa bagay yo vin dejenere. E pa kounye a m konprann madanm mwen. E lè m te di avè m fè 4 an m pa janm nan kont a madanm mwen, anpil moun pa t kwè, pa anpil moun non, kèlke zanmi. E sa k fè, m sot fè yon konvèsasyon a madanm mwen, m gen pou m fè nou tande l. Sa se yon dam, m p ap lonmen non l, ki te onore 10 an de maryaj mwen, pou sa l te wè m ap fè pou madanm mwen pandan ke nou pa t ansanm. Wè, li te onore m. Wè, li mete non m, epi li mete non madanm mwen. Lè sa nou potko tounen. Li onore m, paske li aprann ke malgre madanm mwen pa lakay mwen, m ap fè manje pot ba li. M te bliye tout mwen menm pou m fè sa Bondye di m fè. Ki vle di fò m ta ba nou foto sa pou nou wè ke m pa nenpòt papa. M pa nenpòt papa. E sa m vle pou rantre nan tèt nou. E pa vin fè bwi sou rezo a pou yon vèsè ap fè bwi. Non. Se sa. Se nou bezwen konnen gen yon bon papa nan kominote a, gen yon bon pastè nan kominote a ki tande la voix de Dieu. Men ni, se sa m vle nou gade. Yon papa ki te la pou pitit li depi lè yo fèt, kounye a la, Li toujou la pou yo pandan yo gran, pli grand lan nan kolèj. Foto sa, ou konn ki bò m jwenn li? Se yon kote madanm mwen te lage yo, mwen m pran yo wi. E sa k fè m ka genyen yo la wi. Nan moman difisil yo. Ou pa konnen gen pastè la, madanm yo pa menm malad, yo gentan rejte l, yo remarye a yon lòt. Mwen menm pa m nan menm te malad wi. Bat mwen, kouri dèyè m nan kay la la, fè m pèdi anpil lajan, men Bondye pale avè m, mwen tande Bondye, epi men men. Etanke lòm, m p ap ba nou manti, etanke imen, si Bondye pa t pale avè m, mwen ak madanm mwen te ka pa tounen vre. Men pou Bondye pale avèk yon pitit li pou l tande l, ou pa bezwen pastè. M bezwen de amèn. Ou pa bezwen pastè pou Bondye pale avè w. Ou pa bezwen evanjelis, ou pa bezwen atis. Yon senp frè, depi w mete w nan yon pozisyon, Bondye ka pale avè w. M bezwen de amèn. Ou pa bezwen pastè pou Bondye pale avè w. E depi lè vwal tanp lan te fin chire a, mwen menm avè w, nou genyen aksè. Nou pa bezwen sakrifikatè. Nou pa bezwen pèsòn moun pou al devan Seyè a pou nou. Anben, imajine w, se mwen ki t ap konbat, wi. Lapriyè, m ap priye, m ap priye, m ap priye. Wi, Labib eksplike l klèman, wi. Dieu entend la voix des pécheurs et les justes. Li tande vwa pechè yo, li tande vwa jis yo. Alò, w panse si m ta pral tann se pastè entèl ki ta pral devan Bondye pou mwen, w panse m t ap gen viktwa sa? Bon, yo te deja, laplipa ladan yo, yo jalou de mwen, yo jalou de siksè Bondye t ap, you know, fè m pase nan mizik evanjelik, tout moun konnen m. Twa ka ladan yo, laplipa wi m di, yo jalou de mwen, w panse yo ta pral mande Bondye pou Bondye ban m gwo viktwa sa m gen la? Gwo viktwa wi. Aprè 9 an pou yon madanm vin jwenn ou, se gwo viktwa l ye wi. Ou panse, gade tout kò m ap fè chè de poul. Ou panse pastè sa yo, laplipa ladan yo, ki nan rezo a, ou panse yo ta pral janm al devan Bondye pou mwen? Ou panse yo ta pral janm al devan Bondye pou mwen? Laplipa ladan yo m di. Laplipa ladan yo m di. Pou nou pa al mete m nan zen. Laplipa de gwo bishòp, gwo pastè yo nan rezo a la, ou panse si se yo ki ta pral kòm sakrifikatè pou mwen, ou panse yo ta pral mande Bondye pou madanm nan tounen? Ha! E m bezwen de se vre anba live la. Paske m pa vle ap pale pou nou panse se pawòl m ap bay. M bezwen de moun ki pa nan ipokrit avè m, make de se vre. Pa ban m amèn non, make de se vre. Alò w panse nan tout rezo a la a, si m ta pral chache mesye sa yo pou yo priye pou mwen, pou madanm sa a tounen, ou panse yo ta prale? Paske yo gentan konnen m ta pral fè bwòdè, yo gentan panse m ta pral pran pòz enpòtan m, etandiske m pa menm pran pòz enpòtan m non. Aprè 9 an, Bondye ban m madanm sa, m pa janm voye monte sou moun ki divòse, m pa janm voye monte sou moun ki remarye, m pa janm fè sa. Paske m twouve ke Bondye fè m gras, li fè l pou mwen, se pa yon rezon pou m al ouvè gagann mwen pou m al di, ou menm ki divòse de fwa, ou pral mouri. Non, sa depan de koneksyon ak Bondye. Ou ka te remarye epi ou santi prezans Bondye nan ou ke ou pa t kwè ou te dwe remarye. Se ou k pou pran konsyans ou ak Bondye, men pa mwen paske Bondye fè m gras la m pral lapide nou. Oh yeah, gon moun ki di okenn pa t ap janm fè l. Wè. Gon moun ki konprann mwen la. Li di pa gen youn ladan yo ki t ap fè l. E m di laplipa. Ou konn sa k fè m di laplipa ladan yo? Paske gen dwa gen youn ki t ap fè l, si m pa di laplipa, l ap santi l malalèz. Mwen di laplipa. E m renmen fè sa. Se pa tout. M pa jeneralize l, men twa ka ladan yo, yo pa t ap fè l. Paske yo te vle pou yo rete opilan. E se sa k kenbe ministè m. E madanm mwen k kenbe ministè m, wi. 2012, wi. Nou te konnen m te janm fè revelasyon sa, 2012. Depi 2019, lè m fèk kòmanse nan YouTube, m ap bay temwayaj la. 2012, mwen resevwa mesaj la. E menm lè timoun mwen yo, menm yo menm, lè madanm mwen te konn ap vin wè yo la, ap fè ti bwi, bagay sa yo, Yo konn ap poze m kesyon, "Daddy, why you make mommy come here all the time?" Lè yo te pi piti. Mwen di yo, se yon revelasyon m fè. Bondye moutre m fò m ede manman nou. Epi nan ede manman yo, nou tou tounen. Timoun mwen yo pa t kapab. M gen bagay nan men m la, si m moutre nou, n ap kriye wi. Gen bagay, kote m al pran madanm mwen nan kay leta sa a, si m lage l pou nou wè, n ap kriye wi. Madanm sa w ap gade la wi. Si m lage kote madanm mwen te rete mes bien-aimés, dlo ap soti nan zye zanmi sa wi, ki bezwen tande m pataje yon mesaj la wi. Dlo ap soti nan zye l wi. Si m ta lage kote madanm mwen soti, madanm sa n ap gade la. Si m ta lage videyo kote madanm mwen te rete, madanm sa n ap gade la, madanm yon sipèsta, yon atis evanjelik ki trè koni, si m ta lage videyo sa, bon nou wè m te lage videyo kote l ap bat mwen an, jan l piti, bon bagay sa fè anpil moun kriye, moun rele m, yo di m pastè, nou kriye twòp, retire videyo a. Bon, si m ta moutre nou kote madanm mwen te rete lè m al chèche l. Madanm mwen rele m, li di m, Rosiny, si w pa vin pran m, m ap mouri wi. E si m pa t fè revelasyon an 2012, m te gen dwa panse se nan, you know, se nan yon atrap-nigo l ap pran m, paske nou still ta pral nan kot. Se lè nou fin tounen epi nou rele kot la tout bagay kanpe. E la madanm mwen rele kot la 6 novanm. Madanm mwen rele kot la la devan m. Nou te gen randevou pou n al nan kot. Akoz de kowona, yo fè l nan telefòn. Si m pa twonpe m, m menm genyen l rekòde. Madanm mwen di m l ap mouri wi. Si m pa vin pran l wi. E si m ta lage videyo sa ankò, mwen di nou, n ap sezi, n ap kriye. De timoun sa yo, lè madanm mwen te malad, li pati avè yo Florida. Gen gason, laplipa ladan yo, yo t ap tande madanm nan pati al Florida ak timoun yo, yo t ap tou bay vag. Yo t ap tou kite timoun yo nan men madanm nan pou y al fè vagabon. E mwen menm, lè Leta ban mwen yo, m pa kite yo nan men manman m pou m pati, pou m al fè vagabondaj. Mwen pran yon nani pou okipe yo dòmi leve. E mesaj sa m bezwen antre nan tèt jenn gason ayisyen. Se pa mesaj 3 jèn ebre yo, nou konnen l deja. Se pa mesaj Daniel dans la fosse aux lions, nou konnen l deja pa lòt pastè yo ki nan rezo a. E mwen menm m pwomèt nou, lè m ap kòmanse preche oubyen medite la parole de Dieu sou yon vèsè, lè m fin li l, se de temwanyaj mwen m pral pale. Ok? Gen moun ki t ap kite timoun yo. Yo pa t ap bezwen konn anyen de timoun sa yo ankò. Mwen m al chache yo. Madanm mwen malad, m al chache yo. Se pa pou m pa t nan child support non. Paske m depanse plis kòb ke child support. Atansyon. Madanm mwen vini, m pa ka pale anpil. Madanm mwen vini, m ale mezanmi. Babay.